Bonjou, bonswa, m espere ke nou tout anfòm. Kòman nou ye, kòman nou ye? E gen anpil zanmi ki t ap mande m kòman ke yo kapab retire kòb la sou aplikasyon Caixa Tem. Yo di m fè yon videyo pou m montre kòman ke nou kapab retire kòb la. Kalaboka. Pou ke kòman ke kapab retire kòb la sou aplikasyon Caixa Tem lan. Nan videyo sa a m pral montre nou paske mwen te eseye fè l, ok. Mwen te eseye fè l avèk dokiman manman m yo. Sa fonksyone, sa mache, mwen arive antre sou li. M pral montre nou kòman ke nou kapab antre sou aplikasyon osi. Paske imedyatman ou antre sou aplikasyon an, ou genyen 99% chans pou retire kòb sa. Paske pi gwo difikilte a, se pou antre sou aplikasyon an ke li ye. Alò, m ap fin montre nou kòman ke m te fè, ok, paso a paso ke m te fè yo, pou ke mwen te arive antre sou aplikasyon an, ki se yon tèt chaje pou gen aksè avèk li a. Mwen pral montre nou paso a paso yo, paske pandan ke mwen t ap antre sou li, mwen te tou grava tela celular m lan, ok. M ap tou montre nou kòman ke m te fè sa. E osi m ap di nou kòman ke nou kapab fè rès pwosesis, ok, pou ke nou arive retire kòb sa. Premyèman, m ap montre nou sa m te fè nan ekran an. E dezyèmman, m pral di nou kisa pou nou fè pou ke nou arive retire kòb nou gen sou aplikasyon Caixa Tem nan ki se kòb Auxílio Emergencial la. Mwen kwè ke videyo sa se yon videyo ki ta dwe rive avèk anpil like, anpil view, ok. Si chak moun k ap gade videyo sa, li enpòtan pou ou, ok, ou te gen difikilte a, kite yon like ladan l, pa ezite fè sa. W ap montre m ke travay sa ou renmen l. Pataje l osi, lè ke ou pataje l, menm jan m pataje l avèk ou a, lè ke ou pataje l, lòt zanmi w, fanmi w, l ap jwenn videyo sa osi, l ap vrèman enpòtan pou yo, ok. Si w poko abòne a kanal la tou e ou renmen travay la, just abòne a kanal la, ok, ou p ap peye anyen pou sa, li gratis. Ok, m pral montre nou paso a paso ke mwen te fè pou ke mwen te arive antre sou aplikasyon an. Premyèman, kisa mwen te fè? Mwen ale sou Play Store, mwen telechaje aplikasyon Caixa Tem. Ok. Ou fin telechaje aplikasyon Caixa Tem nan, lè w antre sou li, y ap mande pou ke ou mete CPF ou, ok. Mwen sa m te fè, mwen mete CPF manman m lan, paske mwen pa gen aksè avèk Auxílio Emergencial la. Mwen mete CPF manman m nan sou aplikasyon an. Swiv sa m ap fè yo avèk anpil atansyon. Ok, lè mwen fin mete CPF la, mwen klike continuar. La yo mande pou m chwazi. Lò imaj sa yo di w chwazi, li ka parèt diferan. Sa yo te mande m chwazi montay oubyen kolin, ok. Sa vle di ke ou menm w ap chwazi sa ki parèt pou ou. Yo ka di w chwazi kote ki gen moto, yo ka di w chwazi kote ki gen machin. W ap seleksyone tout kote ki gen machin oubyen moto yo. Mwen te klike sou li, sa pa t mache. Kounye a yo di m chwazi bicicletas, ok. Mwen chwazi ankò, sa pa mache. Yo di m chwazi tout imaj ki gen semáforos, ok, ki se limyè wouj yo. Mwen klike sou tout imaj yo, ok, sa mache. Ok, lè m rive la, mwen klike nan continuar. Ok, kounye a mwen klike nan entrar. Kounye a la yo pral mande pou ke mwen fè login, ok. Kòman? M ap mete CPF mwen ankò, m ap klike kote ki make não sou um robô. Ok. Epi m ap klike próximo. La ap mande pou m mete senha, ok. Si ou menm senha pa w la ta bliye li, w ap klike kote ki make recuperar senha. La m ap mete senha. Ok, mwen mete l. Mwen sou aplikasyon, mwen sou Caixa Tem lan la, ok. M ap concordar, ok, concordar. Ok. Com sucesso. Ya, kounye a la mwen sou Caixa Tem. Genyen plizyè opsyon la, ok. Tann li mache. Ok, la n ap wè gen plizyè opsyon la. Genyen recarga de telefone, pagar na lotérica, seguro apoio família, Bolsa Família, ok. Sa ki plis enpòtan se, m pral montre nou pi ba, ki se pagar suas contas, ok. W ap klike nan pagar suas contas. Kounye a la w ap bezwen yon boleto, ok. Men avan tou, lè m fin klike nan pagar suas contas la, Nou ka remake, yo di m pou m klike pou m kapab kontinye, ok. Y ap voye mesaj, m ap klike nan kote yo voye, yo klike, yo met, voye m nan mesaj, m ap klike sou li. La, y ap voye yon kòd pou ou, ok. Y ap voye yon kòd pou ou. Kòd sa y ap voye la, se nan nimewo telefòn ou te mete a, ou te kadastre a. Sa yo gentan voye kòd la, mwen mete l. Ok. E non telefòn nan, non telefòn ou itilize a, ok. Mwen m te mete Galaxy, paske m te mete Samsung, mwen wè ke li pa t mache, mwen mete Galaxy, epi sa mache. Ok, la mwen retounen nan mesaj la ankò, ok. M ap klike nan continuar para o cadastro. La y ap mande pou ke mwen aktyalize adrès mwen, ok, adrès mwen, m ap aktyalize yo. M prale nan Entendi, vamos começar. Ok, w ap permitir, permitir. Epi la nan adrès la, w ap mete adrès ou, ok. W ap mete adrès ou a, w ap aktyalize yo. Mwen te fè yon erè, la se bairro, ok. La se bairro a ki se zòn, pa vre? Ki se zòn nan. Epi w ap mete, wi a. Katye m t ap di, ok, bairro a ki se katye a. Ok, kounye a m mande nimewo kay la. Si se apartamento, si se casa. Ok, si gen complemento, w ap mete yo, epi tout sa. Sim, nasci no Brasil ou não, nasci em outro país. Não, nasci em outro país. Si w pa fèt Brezil, ok, men si w fèt Brezil, w ap mete nasci no Brasil. Ok, m prale nan toque para realizar seu primeiro cadastro. Ok, la ankò n ap wè ke yo mande m menm kòd la ankò. Se la ke mwen te vin gen difikilte a, ok. Se la pa m nan, li ap bay ti pwoblèm nan. Malgre mwen mete l ankò, men li bay ti pwoblèm. Ki fè mwen pote videyo sa pou nou, paske gen yon demwazèl ki te di pou li menm sa te mache, ok. Li te retire kòb la sou aplikasyon Caixa Tem an. Li tou sèlman di m kòb la ap tonbe nan demen. Mwen kwè ke li deja jwenn kòb sa paske sa gen plizyè jou depi ke li te di m sa. Pou rezon sa, m di bon, ok, mwen pa osi mechan dekwa, ok, paske si mwen m gen aksè, m wè kòman ke m kapab antre sou aplikasyon an, m ap vin montre nou osi kòman ke nou kapab antre sou li, e nou menm, menm si mwen pa arive pran, men nou menm osi nou kapab arive pran, paske gen moun nan ki pran deja, ok, e li menm se ayisyèn li ye, li arive pran li. Mwen pote videyo a, m di ke nou menm nou ka arive pran osi, men m ap montre nou rès procedimento yo, ok. Kòman ke nou kapab fè pou ke nou arive retire l la. M ka di nou kisa n ap bezwen. N ap bezwen aplikasyon sa ki se Mercado Pago. M pral montre nou nan ekran telefòn nan, ok. Nou prale sou Play Store, n ap ekri Mercado Pago. Tout moun ki konn achte sou Mercado Livre, m kwè yo ka konnen aplikasyon sa deja. Yo ka gen sou telefòn yo deja. Si w pa gen tou, w ap telechaje l, ok. N ap wè Mercado Pago. N ap telechaje aplikasyon sa. Ok, mwen gentan gen sou telefòn nan deja. Mwen pral ouvri l. Mercado Pago, ok, men Mercado Pago, mwen gen la deja. N ap bezwen kreye yon kont sou li. N ap antre avèk email nou sou aplikasyon Mercado Pago a. Ok. Sa mwen te gentan gen kont mwen sou li deja. Kounye a mwen pral montre nou kisa nou pral fè. Prete anpil atansyon, ok, paske videyo sa li vrèman, vrèman enpòtan, ok. Kounye a la n ap prale nan Adicionar Dinheiro, ok. N ap wè anlè a, ok, anba 0 a nan premye opsyon an ki se Adicionar Dinheiro. N ap klike sou li. Kounye a nou prale nan Boleto Bancário, ok, Boleto Bancário. N ap wè 1, 2, 3, katriyèm opsyon an. Ok, kounye a la, kisa nou pral fè? N ap mete yon kantite kòb. W ap mete kantite kòb ou genyen sou aplikasyon Caixa Tem nan. Si se yon moun k ap resevwa 250 reais, w ap mete 250. Si se yon moun k ap resevwa 150, w ap mete 150. Si se yon moun k ap resevwa 375, w ap mete 375. Ok. W ap mete 150. Ok, w ap mete 150 lan, w ap prale nan continuar. Ok, ou prale nan Gerar Boleto. Pronto. Ou gentan gen boleto a. Men sa w ka fè. Ou kapab ba imprimir, ok. Ou kapab ba swa enprime boleto sa, oubyen ou kapab ba kopye kòd la. Ti dout mwen genyen, m pa konnen sou aplikasyon Caixa Tem èske w kapab sèlman pran kòd sa ou kole l epi w retire kòb la, oubyen w ap bezwen fè foto, ok, w ap bezwen fè foto kòd ki nan papye a, ok, ou ka fin enprime l, epi ou fè foto kòd la, kote pati gen kòd la nan, ou fè foto a, li kapab konsa, ok, men, ou kapab kopye l, w ap kopye l, epi w ap enprime li, ou prale sou Caixa Tem nan, pou wè kisa y ap mande w. Lè w ale nan boleto, lè w ale nan pagar contas, ok, lè w ale nan pagar contas, epi w ap kopye kòd la, oubyen w ap fè foto código de barra ki nan boleto a, w ap fè foto l otomatikman, e l ap tou monte, w ap tou peye l. Kòman sa fèt? Kòb sa ou fin peye sou aplikasyon Caixa Tem nan, ok, se boleto sa ou fin peye a, la pral, kòb sa vin tonbe sou aplikasyon Mercado Pago a. De aplikasyon Mercado Pago a, ou kapab retire kòb sa, ok. Kòman w pral fè pou retire kòb sa lè l sou aplikasyon Caixa Tem e Mercado Pago a? W ap ale nan sacar dinheiro. Ok, sa vle di ke m pa gen ase lajan pou ke m te kapab retire kòb sa, ok, m sèlman 0, m pa ka retire l. Men, ou kapab sèlman klike nan sacar dinheiro, w ap bezwen conta bancária, oubyen w ap bezwen conta bancária, oubyen Pix, ou ka pran plizyè fason, ok. Sèlman, ou transfere l sou kont yon moun, oubyen kont bankè w, oubyen tou, si w gen Pix, otomatikman l tou ale. Kisa ki Pix la? M ap fè yon videyo m kapab eksplike nou kisa ki Pix la pou moun ki pa konnen yo. Men li vrèman senp pou ke ou arive retire kòb sa. Byen ke mwen rankontre difikilte pou ke mwen te retire l, men mwen menm mwen fè tout sa k depan de mwen la nan videyo sa, mwen kwè. Si ke nou gen yon dout, nou mèt ekri m sou Facebook la, dakò? Ekri m sou Facebook la, pa gen pwoblèm sou Facebook la, m ap kapab ede nou. Menm jan gen anpil zanmi ki konn fè l deja, m ap ede nou. Si ke nou gen dout osi, nou ka toujou kite nan kòmantè yo. Gen dout nou gen ki vrèman senp, nou pa bezwen al ekri m sou Facebook la, ok? Nou sèlman kite l nan kòmantè a, mwen menm m ap reponn nou nan kòmantè nou kite a. Kite yon kòmantè, m ap tou reponn nou. Si ke dout sa li vrèman egzajere, ekri m sou Facebook la, mwen menm m ap ede nou, ok? Se vre ke m pa gen anpil tan vrèman, men kanmenm m p ap pase yon jou pou ke m pa fè nou repons. Sèlman ekri m, tou ekri pwoblèm, difikilte w genyen an, mwen lè m kite yon mesaj, m ap tou kite solisyon an pou nou. Oubyen kite kòmantè a, mwen m ap pote videyo pou nou. Si n ta renmen m pale de yon sijè, ok, si n ta renmen m fè yon videyo pale de nenpòt bagay la, kite l nan kòmantè osi m ap fè sa. Si n ta renmen pale de lekòl, de bon, inivèsite, tou sa, moun ki fenk vin isit Brezil yo, ok, gen videyo m konnen n ap bezwen anpil. Sèlman kite l nan kòmantè la, imedyatman mwen wè gen anpil moun k ap kòmante, yo bezwen pale de yon sijè, pale de yon sijè, m ap fè plis videyo, m ap fè l pi rapid pou m pote l pou nou. M sèlman bezwen di nou mèsi, mèsi a tout moun ki te gade videyo a, se te yon reyèl plezi, ok, e m espere ke videyo sa te ede nou tout, e m ap sèlman di nou tchaw tchaw, até o próximo vídeo. Abòne, pataje, like. Fui!